Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Gwo salitasyon avèk nou tout ki te sipòte nou deja e alò ki te abòne nou, te bay sipò an. Donk nou di w nou mèsi, mèsi. E si w nouvo, nouvèl sou chanèl lan, pa bliye abòne w, peze ti klòch lan, mete l sou tout. Si telefòn ou an anglè, w ap mete l sou all. Donk, travay la ap kontinye, w ap jwenn plis videyo toujou. E ann travèse nan tutoriel lan. Donk, aplikasyon m pral prezante nou jodi an, se yon aplikasyon k ap ede nou tout ki Ayiti la. Sa k fè sa? Paske lè w nan lari, alò gen vòlè ki gen entansyon ap foure men nan pòch ou, foure men nan valiz ou. Donk, telefòn nan, w ap jis aktive aplikasyon an pandan ou pral sòti. Donk, depi moun nan foure men nan valiz ou, rale telefòn nan, an, m p ap menm fin di w tout. Ann swiv tito a. Donk, ou pral sou Play Store. Epi, w ap ekri Don't touch my phone, ok. W ap pran dezyèm nan kote w wè y ap foure men nan pòch. Alò, nèg lan, ok. W ap antre sou li. Ok. Alò, men ikon aplikasyon an, pou n pa twonpe n d'aplikasyon, ok. Mwen menm, mwen enstale l deja. Donk, mwen pa bezwen dezenstale l pou m al enstale l ankò, ok. Donk, m ap ouvri l, ou menm w ap enstale pa w lan, donk ou poko genyen l. Mwen, mwen ouvri l. Ok, n ap tann. Ok, n ap tann, n ap tann. Ok, men entèfas aplikasyon an. Ok. Men entèfas aplikasyon an. Kounye a nou prale kote nou wè gen 3 ti ba anlè a. Anvan n aktive l. Ok. Nou pral nan type. Ok, nan premye a. Sa se anons, pral mande segond, talè. Ok. Donk sa se etap, alò, aplikasyon an, tout etap yo. Ok, aplikasyon an m ap prezante nou. Sa se paramèt lan. Fò w antre ladan l pou te ka antre yon pin, ase lè w manyen l ou menm, l ap sone tou. Men fòk ou antre pin ou an pou l sispann sone. Ok? W ap antre nan pin la, w ap aktive l epi w ap mete nimewo. Ok? Nimewo pin ou an. Ok? Jis se konsa. W ap met nimewo pin ou an, w ap aktive l. Ok? Epi nan twazyèm nan, jan n ap gade a, nou wè pocket mode. Sa vle di ou ka retire l sou pocket mode lan, l ap vin surface mode. Sa vle di nenpòt moman, depi ou depoze l la ou pran l, l ap sone. Men se nan pòch ou l ye, ou rale l, l ap sone tou. Donk, lè w mete l sou pocket mode lan, li, sa vle di lè w pran lari, sa vle di ou foure l nan pòch ou, foure l nan valiz ou, nenpòt rale, moun nan rale l, l ap sone, menm si w rale l tou ou menm, l ap sone. Men, w ap gen aksè pou antre yon pin pou l sispann sone. Men vòlè a li menm li p ap konn anyen, l ap tèlman sone nan men l, bon, w ap kenbe l, e moun sa merite gwo baton. Donk, ann swiv, ann swiv. Nou p ap fè tito an twò long. W ap peze, hein, activate, ok. Nou wè? Donk, m soti sou aplikasyon m lan. Sa vle di, ou ka soti sou li, l ap tou bagay. Ok? M ap fè yon esè, m ap depoze telefòn mwen la, ok? Mwen, m ap mete l nan pòch mwen. Aprè sa, pou m repran l. Epi n ap tande l sone. Aprè sa menm, m ap gen aksè pou m retire pin nan. Èske nou wè mezanmi? Alò nou tande, ok. Donk lè sa, w ap ka kenbe vòlè an jan w wè l ap fè bri an. Ok. Lè sa ou pral sou aplikasyon an, si se ou menm ki manyen l, ou pral sou aplikasyon an, w ap dezaktive l. Epi l ap mande w yon pin, w ap met pin ou te mete an. Donk. Fòk li dezaktive. Alò, nou wè astis lan deja. Avèk aplikasyon sa ou ka kenbe vòlè nan valiz ou ki koute nan machin, moun nan ap fèmen nan valiz ou, depi l annik rale l, li sone. Pi moun nan merite gwo fay, gwo kout pwen nan figi l, oke. Alò, aplikasyon sa bon anpil. Chak lè nou pral sòti, m ta konseye nou aktive l. Si w renmen videyo a, ba l yon pous. Epi tou, si w renmen travay lan, pa bliye si w nouvo, abòne kounye a, peze l. Epi tou, peze ti klòch lan pou pa rate okenn lòt videyo n ap mete yo. Mèsi, mèsi pou vizyonman nou.